Baw! Sa k pase, sa k pase? Ebyen, se zanmi pa w la ki la, se Pwojè 509 ki antre lakay ou. Jodi a, nou pral ba w rezilta final konkou premyè edisyon ke nou t ap fè a. Mezanmi, se yon bèl konkou li ye, e m salye tout moun k ap tande radyo a la an dirèk, w ap tande radyo 509 Toub, se nou menm ki Pwojè 509 la ki fè radyo sa pou jèn yo. Nou jwe mizik jèn yo 24 sou 24. Mezanmi, nou salye w. Non pa m se Enjenyè Jeffly, ou ka di m prezidan pa w oubyen fondatè gwoup sa. E m santi m kontan anpil paske m gen yon staff solid ki avè m. M ap salye Le Romulus! Salye Mackinson Trompette, m salye Bella, Ton Biyou. Nou gen anpil moun nan staff la mezanmi. E m salye tout manm ki nan fanmi sa, atis, kèlkeswa moun ou ye a, manadjè, ebyen plas ou la nou salye w. Jodi a ou la w ap gade videyo sa pou w ka tande rezilta konkou ke nou t ap fè a ok. Se yon konkou ke nou pran dè atansyon e pou nou ka avan manm jiri yo voye tout done yo ban mwen e mwen fè yon ti revizyon nou fè yon pale avè yo, make sure tout bagay dwat pou nou ka pibliye l. Pa bliye depi gen konkou ap toujou gen yon ganyan yon pèdan. Men yon moun ki pa rive chanpyon pa vle di ke w pa konn chante pou sa. Men omwen at least ou la w ap wè de feedback ke nou ba w, se feedback sa k ap ede w avanse nan pou pwochen edisyon. W ap wè tout moun yo ki arive elimine a, nou gen pou nou kontakte yo, pale avè yo pou nou di yo men kisa w ka fè, men kisa w ka fè pou pwochèn edisyon sa n ap fè pou w ka pa al pi mye prepare. Se sa nou menm nou la pou nou fè pou se jèn yo, pa sèlman nan bagay mizik, men nan bagay edikasyon, nan bagay finans, ou konprann, nan bagay stock. Si w vle konn bagay sa yo, ou ka toujou antre nan gwoup sa, nan staff sa, w ap aprann yon bagay. Ann pale! Mezanmi, m pa ka pa di yon gwo mèsi a tout fanatik Pwojè 509, tout fanatik atis yo ki kolabore, moun ki abòne yo, oubyen moun ki deja abòne deja ki konn ap swiv nou, moun ki nan gwoup WhatsApp nou, moun ki sou entènèt la, nou gen anpil kòmantè, nou gen 2 website ki se 509toub.com oubyen projè509.com, 2 sit sa yo, nou gen anpil manm nan yo mezanmi, nou gen 1000 moun k ap vizite sit sa, kote ke nou wè, nou fenk kòmanse ak yon ti pwojè pandan kowona a, n ap grandi pwojè a, ok, ou la pou rezilta, men rezilta. Jiskavan m ba l rezilta a, gen kèk bagay fò m fè ti remak avan pou nou ka konprann sa k ap fèt la. E dabò n ap di fanatik yo mèsi. Youn nan premye remak ke nou wè, nou wè ke e mezanmi pèp ayisyen e li lè pou nou ka swiv prensip. Nou wè youn nan bagay ke m wè anpil nan konkou a, nou wè ke moun yo pa swiv kondisyon yo, ok. Pa egzanp, si nou di moun nan men kijan pou vote, nou gen anpil moun ki di yo pa t ka vote sou sit la, E m konnen gen ti travay n ap fè sou sit la. Nou te di n ap fè final la sou YouTube. E nou te di kòm nou konnen YouTube la pi gran, gen plis ti magouy ki ka fèt, nou di moun nou gen 3 bagay n ap chache nan men w. W ap bay yon like, w ap fè yon kòmantè di mwen rele pa egzanp Jeffly, mwen vote pou entèl entèl. Epi w ap abòne. Sa di 3 bagay sa yo, e nou te ka di e 3 bagay sa yo n ap chache yo dekwa pou nou ka wè on e moun sa pa yon fake moun paske nou konnen YouTube ka bay fake moun, ki moun ki fè fake moun etc. Epi w ap wè gen anpil moun ki pa t fè sa. Gen moun nan nan di hey zanmi pa m m avè w. Come on, nou te di w se pou di non w, se pou di w vote e pou w abòne, ou konprann? Sa di la lè nou analize tout kritè sa nou wè gen anpil fanatik ki di yo renmen yon moun men yo pa swiv prensip yo. Epi se sa k rive nan Etchèma la, nou wè Etchèma la yon ti jan degraba, nou wè gen anpil atis ki popilè nan kominote ayisyèn nan men ki pa gen kòb e se menm pwoblèm sa yo, fanatik yo pa swiv prensip yo ok. Lè w renmen yon atis ou dwe swiv yon prensip, ou dwe sipòte l, ou dwe achte mizik li, ou dwe sa l di w fè a fò w swiv li paske grenn vòt ou a konte ok. Gen moun la wè k pa rive nan nivo sa, se yon grenn vòt, de twa grenn vòt, yon 15 grenn vòt ki fè l tonbe e sa di grenn vòt la konte. Se sa k fè fanatik yo, pran san nou pou nou ka swiv yon atis, swiv moun nan fè sa yo di nou fè a, fè sa yo di nou fè a, swiv prensip la. Sa se nan remak. Dezyèm remak mwen genyen avan nou bay rezilta, e nou gen yon remak pou atis yo. E fòk mwen di w ke nou la pou nou ka bay feedback, bon feedback pou ka fè w avanse. Youn nan feedback ke nou genyen, nou wè ke gen atis ki manke pran sa o serye. Mezanmi se piti ki mennen gwo. Pa paske nou pa yon gwo konkou. Alò nou se yon konkou entènasyonal, konkou Kanada, nou gen Kanada, nou gen Etazini, nou gen Ayiti, moun k ap tande, nou gen manm jiri tout kote sa yo. Se yon konkou entènasyonal, sa di atis sa yo, moun entènasyonal konnen yo, e pa sèlman Ayiti nou ye. Sa di mwen k ap pale avè w la m pa Ayiti aktyèlman la. Sa vle di la ke konkou sa ou dwe pran l o serye. W ap wè gen moun ki tonbe, se e ki m te ka di, si w di moun nan voye videyo a pou ou a 11 è 59 dimanch, w ap wè gen moun nan ki voye l pou ou a 11 è 50, gen moun nan ki voye l pou ou a 11 è, e m te ka 11 è pil. Men gen konsa tou, gen moun tou ki voye l pou ou depi nan madi, depi nan lendi. Se sa k fè m di w felisitasyon a moun sa yo, pa egzanp. E m pa bezwen site non moun, men nèg, tout nèg ki fè bon travay yo, fò m di yo felisitasyon, toujou kenbe sa. Pa egzanp, on nèg m ka di tout moun konnen sa trè byen, Ken2G, misye toujou voye videyo li byen bonè, byen bonè, misye pa janm voye videyo li dènye segonn pou ou. Sa se yon prensip ke yon atis gen lakay li, e w ap tande menm Maestro Richie di sa, di gen anpil nèg ki pa ka rete nan Klass, se poutèt disiplin. Lè l di w vin a 4 è, w vin a 5 è, ebyen, l ap voye w ale. Ebyen, se depi la pou kòmanse pran disiplin nan. Si yo di w konkou ap fèt 11 è 59 dimanch pou voye videyo a, Pa tann se dimanch pou w ap fè videyo a, ka gen pwoblèm entènèt lakay ou, telefòn ou ka kraze. Depi de twa jou, fè sakrifis la pou fè l, pou si gon koreksyon pou fè pou w gentan fè l. W ap wè gen anpil atis ki pran nan mira sa, kote ke y ap tann dènye jou pou y ap voye videyo yo ale. Sa se yon pwoblèm. Lòt bagay ke mwen vle di, atis yo pran sa o serye, tankou kote w kanpe, jan w ap vann tèt ou, fason w abiye, kote pa gen bwi, tout sa se vann w ap vann tèt ou, ok. Sa se feedback ke nou pote pou nou menm atis yo, pou nou ka konprann e sa k t ap di a, sa k ap fèt la, ou konprann, paske se sa k ap ede w kòm yon atis grandi pi plis. Se sa n te pote pou w. Epi twazyèm remak se preparasyon. Mezanmi, preparasyon, preparasyon, preparasyon. Trè enpòtan pou w ka fè preparasyon kòm yon atis. Epi katriyèm bagay, ou menm kòm atis, fò w gon leson ke w aprann nan konkou sa. Fò w di ok, men sa m te ka fè pi byen, men sa m te ka fè pi byen nan pwochen konkou. Sa di si w pa pèdi oubyen menm si w genyen, fò w pran konsyans pou w di men sa m ka fè pi byen. Dekwa pou w ka rive avanse. Ok, se konsa ke se sa m te gen pou nou kòm remak. E ou menm tou ki gen remak pou nou menm, ou ka toujou ekri nou, ekri staff la. Oubyen kontakte nou nan website nou ki se 509tou.com, w ap ka kontakte nou la, oubyen kote ke n ap ka pale avè w, oubyen w ale nan projet509.com, w ap ka ekri nou la, n ap pran feedback yo, remak yo, epi n ap pale avè w. Nou pa nan batay, se Ayisyen, Ayisyen n ap antann nou. Ann pase nan rezilta a. Men sa w t ap tann nan, mezanmi, fòk mwen ouvè konpitè a la pou m fè w tande yon ti son, pou tande atis yo, paske tout nèg konnen E nou te gen tout atis sa yo la, ou konprann, ki t ap byen frape la. Sa se Lebrun. E sa se Angie. E epi nou te gen sa se Men Jeff. Ok, epi nou gen sa se Ken Toujou. Anndan legliz yo, men t ap mete bon pastè, konsa levanjil t ap ka vin preche nan tout Si m te gen pouvwa. Alò, mizik Ken Toujou a, Si m te gen pouvwa, mizik Lebrun, yon ti chans pou Ayiti. Mizik Angie a, se, m byen kwè se nou. Nou bouke toujou paske nou te bay yon tèm ki se yon chans pou Ayiti, w ap wè moun yo, tout atis yo ekri nan fason sa. Fòk mwen di w ke se sèl nan final la nou di yo pou yo ekri mizik, men nan kòmansman e yo te ka entèprete yon mizik. E fòk mwen bat bravo seryezman pou Angie, se sèl fi ki rive nan nivo sa la, nan konkou sa. E m bat bravo pou l anpil, li reprezante medam yo, franchman. E m panse ke lè w soti de 20 moun, 20, 30 moun nan konkou, pou rive 4 dènye moun yo, m panse ke at least fò w fyè de tèt ou kanmenm paske ou soti lwen pou rive la jounen jodi a. So, ann bay rezilta. N ap kòmanse nan katriyèm moun. Katriyèm moun ki nan konkou sa nou gen Angie. Angie Love se li ki nan katriyèm nan konkou sa. Li menm avèk Men Jeff tight anpil. Ki kondisyon nou te ba yo? Nou te di yo ke konkou a tout moun ka chante se vre men nou bezwen pou pèp la vote pou ou. Nou bezwen pou fanatik ou wè ke gon bagay serye w ap fè. E nou wè ke nan like, Angie gen 10 moun ki ba l 10 like. E li gen 11 moun ki abòne kòm yon rapò, epi gen apwopo 27 kòmantè, moun ki di ok mwen vle Angie. Ok? E sa vle di la se konsa Angie rive an katriyèm pozisyon. Twazyèm pozisyon, nou gen Man Jeff. Man Jeff se misye gen 10 moun ki ba l 10 like. Sa se 10 like sa yo avan ke delè a te rive. Epi misye gen 11 moun ki abòne, sa di la nan chanèl la. Pou nou ka wè èske se pa fake like yo ye, èske se pa wobo. Sa di la, epi nou wè misye gen apwopo 29 kòmantè, men gen 2 nan yo ki pa t bon. Se yo tight like Angie tight, diferans ki fè Jeff pase, pa bliye nou gade nan vote, plis nou gade nan mizik yo tou. Aprè mizik Jeff la miye prepare, mizik Jeff la e misye gon, se nan mizik m te ka di son an fon jan pi bon konparaman a lòt yo. Aprè gen lòt yo atis la, se swa atis la pi ba, son an twò wo, gen lòt yo ou tande gen bri k ap fèt nan background nan. Mizik Jeff la pa twò mal ditou ditou. E misye gon bèl ti vwa, e son nèg k ap rive lwen, e nou mande pou Jeff ka kenbe la, pou ka avanse ak talan an, ke Pwojè 509 li la, pou ka ede w avanse, li la pou ka ede w fè wout la ansanm. Ok? Sa di Man Jeff, ni Angie, 2 moun sa yo ka frape, e Man Jeff rive nan twazyèm pozisyon, Angie rive nan katriyèm pozisyon. Katriyèm pozisyon, n ap still ba moun sa yon kado toujou, men nou t ap pran 3 premye yo. Se premye, dezyèm, twazyèm. Ok? Se Man Jeff ki rive nan twazyèm pozisyon. E misye son bèl atis li ye, kenbe la frè m, ou gen anpil travay pou w ka fè pou kominote a, stil ke w ap chante a son bèl stil li ye, kenbe la. Ann avanse, kiyès ki dezyèm? M kwè gen anpil nan nou k ap tande kiyès ki dezyèm nan, ebyen kiyès ki dezyèm nan, e son bèl match li ye, e nou gen antre Lebrun avèk Ken2G, sa k dezyèm. Ken2G se yon chantè k kwè nan tèt li anpil, e misye gen plizyè mizik li fè soti. E si w ap tande radyo a, w ap wè ke Ken2G li menm, Mizik ke misye nou jwe nan radyo a anpil. Misye gon mizik, e misye pale de Ayiti, misye gon mizik lanmou. Nou woule mizik pa misye yo. E tout moun ki nan klèb la, nan gwoup sa, nou toujou jwe mizik yo pou yo nan radyo a. Si w vle w ka telechaje aplikasyon radyo a, ale nan telefòn ou ekri 509 tube oubyen 509 tube, w ap wè aplikasyon nou, w ap ka tande radyo a 24 sur 24. So Ken2G, se misye ki rive an dezyèm pozisyon nan konkou sa. Pou ki rezon misye rive an dezyèm pozisyon nan konkou sa? Ken2G te ka chanpyon si te gen plis moun ki te vote pou li. Men nou konnen, bagay la nou te bay yon grand priyorite nan vote yo, epi dezyèmman nan talan. Videyo Ken2G a, misye gon bèl mesaj li lanse nan pawòl la, misye di si m te gen pouvwa, misye t ap fè yon ravaj an Ayiti, e tèks la bon, e misye konpoze tèks li sèl li, a di nou ba l kredi pou sa, epi w ap wè nan nouvote misye vin avè yo, w ap wè misye mete mayo Ayiti, ti mouchwa Ayiti, ou konprann? Tout sa toujou men nan rapò like, misye gen 35 moun ki bay yon like, misye gen 72 abòne, e ki moun ki abòne nan moun sa yo ki t ap vote nan fanatik yo, epi gen apwopo 124 a 126 moun ki fè kòmantè ki di ke yo vle Ken2G. A di misye gen, ann di plis ke 100, ok? Men sa se konsa Ken2G te rive. Misye rive nan dezyèm pozisyon, e lè nou adisyone not sa yo, nou analize ni like, ni abòne, ni moun ki fè kòmantè di mwen entèl, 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 nou verifye ke e pa magouy, ebyen, misye rive nan dezyèm pozisyon. E pou premyè pozisyon la, tout moun ap tann sa k premye pozisyon la. Nou gen Lebrun, Lebrun ki rive nan premye pozisyon. Mezanmi, se chanpyon nou. Chanpyon nou se Roody Lebrun. Misye te pase, nou te fè yon konkou deja, misye te an dezyèm. Men kounye a misye vin an premye, an premyè pozisyon, eskize m. Lebrun, Woodly Lebrun, ti nèg, ti nèg e Tigwav oubyen m pa konnen se Lagonav, e m pa, eskize m, e misye se yon nèg e ki gen anpil talan. E m byen kwè se Tigwav. E misye se yon nèg ki gen anpil talan. E kote ke w ap wè Lebrun jwe kibòd e li chante. E san pil efò li lè w ap jwe kibòd li chante. Mezanmi, e pa pou paske li jwe kibòd li chante a ki fè l genyen, men li travay pou sa. W ap wè Lebrun e gen yon apwopo de 167 moun ki abòne. E sa se fanatik ki swiv prensip. E nan fanatik sa yo gen 67 nan yo ki bay yon like. Sa di la ou wè li gen 67 like. Sa se fanatik ki swiv prensip yo. Gen plis moun toujou. Misye gen plis ke 700 vi nan videyo a. W ap wè pou Ken2G li menm li gen 35. Sa di w ap wè li fè 2 fwa Ken2G. W ap wè nan abòne toujou. Ken2G vin ak 72 moun ki abòne pou Ken2G. W ap wè pou Lebrun gen 167 nouvo abòne pou Lebrun. W ap wè Lebrun, e chif Lebrun double pa Ken2G yo. E plis nan like ankò, Lebrun gen kolonn kòmantè, yon kolonn moun k ap pale, e kolonn fanatik ki vote pou li. So sa di la, e Lebrun vin nan premye pozisyon. E Lebrun se yon nèg ki pèsistan anpil, e se yon nèg, e kote ke videyo Lebrun gen ti pwoblèm, fòk mwen di sa, e jij yo di nou sa, kote ke son kibòd la te twò wo, e Lebrun te mande pou te chanje l, nou te di te twò ta paske se konkou li ye, e malgre sa kanmenm, e sa di la, nan kalite son Lebrun, w ap wè son Man Jeff la pi bon 100 mil fwa ke Lebrun, paske son Man Jeff la, misye vin an twazyèm pozisyon, son l lan pi bon, men pa bliye gen lòt kritè pou gade nan konkou, kote ke e tout kritè yo mele ansanm, kote ke ou ka vin ak yon premye. Men jis m ka demontre w kote ke ni Lebrun, ni Man Jeff, ni Ken2G, ni Angie, tout moun sa yo ka chante. Men sèlman, gen yon lòt kritè ke youn ka pi byen prepare ke lòt. Pa egzanp, Lebrun bon anpil nan maketin, w ap wè misye gen anpil moun ki anvayi l. Kote ke w ap wè gen lòt atis yo ki fon ti jan fèmen kò yo, ki pa gen anpil moun k ap voye sou yo. Pa bliye, atis la fè sa tou pou popilarite. W ap wè gen anpil moun Ayiti ki konn chante jounen jodi a, ki pa gen anpil popilarite, men gen nan yo ki pa konn chante tou. Popilarite a vle di anpil, paske lè w atis, ou pa ka bwè atis la pou bwè, ou pa ka, atis la pa ka bwè l lè w grangou, ou pa ka bwè atis la. Men, fò gen kòb, fò gen moun dèyè w pou ka fè kòb, paske nou wè peyi a ki jan l ye. Si w panse se yon atis ou ye, se kofre kofre kò w, ou gen talan, monchè, ou chire, paske jan peyi a ap mache la, jan mond lan ye la, atis pa ka kofre kò w, atis fò w ouvè kò w, fò w vann kò w, fò w fè djòlè, fò w nan tout social media pou moun ap wè w, fò m te ka di w toujou ap lage yon ti chalè, ou konprann, sa k rele yon atis, paske sa fè pati konpetisyon an tou. W ap wè Ayiti gen anpil moun ki konn chante, men w ap wè anpil nan yo fèmen. Men w ap wè gen nan yo tou, yo pran tout beton an pou yo, e moun sa yo fè ti kòb. E sa k fè ou menm, fò w swiv menm lin sa. Tanzantan fò w gen ti, pa twò fèmen kò w, sou atis ou ye, pa twò panse ou fin fò, non. Paske ou atis, ou konn chante, men fò w pouse dèyè tou. Ok! Nèg yo voye rezilta yo ban m, se konsa yo voye yo ban m, e m panse ke tout moun ap satisfè, e m panse ke nan jan match la te ye la, se yon bèl match antre Lebrun avèk Ken2G, e antre 2 nèg sa yo, Ken2G te ka premye kenpòt erè Lebrun te fè, e Lebrun te ka pase anpa anba tou, men nou wè gen travay ki fèt, gen mobilizasyon ki fèt, e nou remèsye tout moun ki te patisipe. Mèsi paske w te bay sipò w, e pwochèn edisyon nou gen anpil travay ke n ap fè toujou pou. pou nou ka fè jèn yo, pou nou ka fè yon pi mye preparasyon, e pou jèn sa yo tou, menm yo menm nou ankò ka repatisipe pou erè yo te fè pou yo pa fè ankò, epi nou menm fanatik yo, pou nou ka bay love la, pou nou ka grandi ansanm, ok. Se te Pwojè 509 ki te avèk nou, mwen remèsye staff la anpil anpil, tout staff ki te patisipe yo, mwen remèsye tout fanatik yo, tout sponsor yo, tout moun, nou pa gen sponsor pou m byen di w, se menm nou menm nan ki kontribiye, e ti, m te ka di ti rekonpans la n ap ba atis yo, menm si yo pa anpil kòb, men kanmenm nou di kanmenm menm si yon entènèt w ap peye ak telefòn ou avè l, menm si yon sachè dlo w ka achte avè l, menm si kòb la pa 10 milyon dola, men kanmenm nou fè yon ti jès tou piti ke nou kapab nan premyè edisyon an. Dezyèm edisyon nou espere pou nou gen sponsor, ok. Men mèsi tout moun ki te bay love la, se te Pwojè 509, non pa m se te Enjenyè Jeffly, m ap di w baw, baw, baw! Mèsi, babay.